Tenemos Josué, sa se premye acha li. Imajine w. Felicitación, Josué. Su primera compra, yo creo que compró más de 300 puntos. Sí, ya le di la bolsa. Perfecto. Tenemos un nuevo diamante acá. Fabián, David. Ahí era la campanita. ¿Han visto los aplaudidores? Un poco las manos, puede ser. Pou Ayisyen ki di yo pap kapab, yo pap ka vann pwodui yo, etc. Ebyen, gade Maestro Higgins ki di li menm l ap leve defi sa. Afè travay avèk moun nan sa fini pou li. Exact. Non, sa fini kounye a, pa gen. Exactement. Ayisyen ki vle te pase mizè ap pran wont nan men blan, sa se nou menm. Non, nou menm nou pa nan bagay konsa. Nou vle envite anpil zanmi nou. Exact. Pou nou antre nan aktivite sa ki vrèman enpòtan. Exact. Trè enpòtan pou nou. Toma, inocente. Así se pronuncia inocente. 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 Ya, listo. Listo. Atención, empresarios. Vamos a felicitar a Innocent, que acaba de canjear su cupón de Diadino. Eso! Ah! Sa se premye pa, se kòmansman. N ap bat pou n avanse vè lavan e ke nou p ap gade dèyè menm ditou. Exactement. Por